Hello guys! Eske n te konnen Gwatemala resevwa plis imigran pandan ane 2021 an ke Ayiti? Ebyen, videyo sa se poutèt sa mwen fè l. Paske gen plizyè Ayisyen, dèfwa lè m pibliye videyo depòtasyon Ayisyen yo Ayiti, e yo toujou ekri anba videyo yo ke se sèl Ayisyen Etazini fè sa, yo pa ka depòte lòt nasyon yo konsa, e jan y ap fè l masiv la. Ebyen nan videyo sa zanmi m vin esplike w. Gwatemala se youn nan peyi ki resevwa plis depòtasyon pandan ane 2021 an nan men Etazini. E si m pa twonpe m kwè Ayiti li resevwa yon total de 112, 112 ou 113 avyon deja e ki gen depòtasyon ladan yo ke Etazini te voye ba yo. Ebyen peyi Gwatemala m pral esplike nou konbyen li resevwa, w ap sezi tande sa. M ap pran poz m ap tounen. Pa bliye m se Nèg Meksik lan, abòne avèk nou sou tout platfòm nou yo epi toujou aktive klòch notifikasyon sou YouTube pou kapab toujou jwenn chak videyo nou lage an premye pou kapab gade yo. Jan m te anonse l nan tit videyo a, ebyen Gwatemala se youn nan peyi ki resevwa plis vòl depòtasyon nan men Etazini pandan ane 2021 an. Yè ki te 27 desanm nan, e nan menm moman sa yo te voye 2 vòl Ayiti, ebyen Gwatemala li menm li te resevwa 3 vòl depòtasyon. Daprè imigrasyon nan peyi Gwatemala, yo di vòl yo te kanpe paske akoz de fèt Nwèl la, yo te kanpe depi le 23, ebyen yo redemare yè lendi an ankò, e yo deja resevwa yon total de 167 vòl ki gen imigran guatemaltèk ladan. Autoridades del Instituto Guatemalteco de Migración informaron que durante el 2021 se han recibido más de 160 vuelos con guatemaltecos deportados desde Estados Unidos. Debido al descanso de Navidad, los vuelos se suspendieron del 23 al 26 de diciembre. Sin embargo, a partir de este lunes, las deportaciones se reanudaron. Men diferans ki genyen nan depòtasyon Etazini ap fè Ayiti avèk Gwatemala a, m kapab di w gen yon gran diferans, diferans lan se kisa, e moun y ap voye Gwatemala yo, yo fè tès kovid pou yo anvan ke yo rive sou sòl Gwatemala a. Men Ayiti li menm, se lè moun nan rive Ayiti, e yo gade pou yo wè si li pa genyen kovid 19 la. Lòt diferans ankò, Ayiti menm se moun nan ki chache wout lakay li pou li ale, e chache bis pou li ale lakay li, e Gwatemala se yo menm ki bay moun nan bis epi mennen l devan pòt lakay li kote l prale nan zòn lakay li a. Apre sa e toujou menm ti abiman Etazini konn bay depòte ayisyen yo, se toujou menm abiman sa yo e Gwatemaltèk yo yo menm yo genyen sou yo. De prueba COVID. Ahora con Ebyen jan m te di nou an, m te fè videyo sa, se yon fason pou m te kab moutre nou ke se pa sèlman ayisyen y ap depòte nan moman an la, se tout nasyon k ap pase anba woulo sa. E trè byento n ap gen pou n pote videyo pou ou kote y ap depòte venezyelyen yo. E ni tou yo voye anpil depòtasyon tou ale e Honduras. Sa vle di ke rete swiv nèg Meksik lan pou kapab konnen tout sa k ap pase sou entènèt la de kesyon de Meksik ak Etazini. Pa bliye jèm abòne, pataje.